Nan yon maryaj son ak koulè, pi gran evènman pou ane 2008 la pral dewoule samdi 27 septanm apati de 6 è nan aswè nan oditoryòm Martin Luther King High School ki nan 6100 Stanton Avenue, Philadelphia. Animasyon mizikal, Zoom, dirèkteman d'Ayiti, Tonton Nesesite, Jean Claude Occident Jean, Bénédicte Lamartine, Mistè I, Ulysse Félix, Réginald Chalmay, Claude Aurélien et enfin, Gwoup Révélation directement de Miami. Medam e mesye, bagay yo p ap kanpe la, dimanch 28 septanm, apati de 6 è nan aswè, Ewòd la ap kontinye avèk gwo konsè evanjelik. N ap gen Papi Pepe, la sè Silvani, Tonton Nesesite, l'artiste du moment, Zoom, directement d'Haïti, Emmanuel Collection alias Mister E. Et enfin, Philadelphia ap reprezante pa Brother Genson. Pou klotire sware sa, le groupe Révélation. Pa vin poze m kesyon, nimewo telefòn pou rele, 215 939 37 25, 484 486 35 98. Se pa yon boul bòlèt non, gade, chache lajan 25 dola, buy one get one free. Haitian Gospel Music Award, I don't wanna be a crazy confused.